gen aksyon, gen tout bagay. Never. Of course. Pa gen anyen k ap pale pou pa gen prèv ladan l. E si w ban m prèv, m ap aksepte avè w. Donk sa vle di, sa vle di si w ap mande prèv ou fè yo vre? Non, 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 se jis ke pou m ka demontre w ke mwen menm m se yon moun ki klè. E m sèl avè w. Ok? Tu viens tout compliqué, toi. Se konsa w ye. Anyen pa konplike, paske si gon bagay ki te fèt ou panse ke yo t ap okouran deja. M t ap di w sa. M konn poutèt kisa w fè sa w fè a. Ou konn pou kisa k fè sa a? New boyfriend mwen w konnen. M ap tann mesaj ou. Ou konn new boyfriend, paske konsa w ye. Ou konn new boyfriend ou pou vin yon gaye wè nan, vre? Ou te konn fè sa sou WhatsApp, kounye a w fè l online. Ok. Onko, m ap tann mesaj ou. Se trè enpòtan. E paj sa menm ki lè w fè paj TikTok sa? An? E paj TikTok sa ki lè w fè l? Lè m vin isi a m fè l. Lòt paj lan m pa genyen l ankò. M pèdi l. E sa w gen w mete vwa w so sweet la konsa? Ou ta renmen m te fè sa? Ou sonje premye jou m te rankontre a? Se te konsa m te pale. Ebyen se sa, se sa k rive la. Way, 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 way. Ki bò n te rankontre ankò premye jou a? M ale baby, m ap tann mesaj ou ok cheri. I love you. Di m ki bò n te rankontre ankò m bliye. Ah! Onko w bliye? Wi. Mèt fè w sonje? Wi, fè m sonje. Fè m sonje. Onko nou te rankontre Boca Chica. Menm jou nou te rankontre a tout bagay te fèt. Ok. Ou sonje jou m te fè w kriye a? Ebyen jou sa n te rankontre. Wè m pa t vle pale, ou di m pale. Sonje jou w te kouri a? E si m jwenn pou m fè w rekouri ankò, w ap kouri ankò. Ok. E m pa regrèt rankont sa n te fè a. Kisa? Rankont sa n te fè a se te yon jou espesyal pou mwen. Ok. M konnen gen bagay ou pa chwazi di sou live la. Men m ap tann ou nan box mwen. Mwen m choke m pa konn kilè w pran dimansyon sa non, kilè w pran, kote w etidye l? M sezi wi. Kote w pran ekstansyon sa? Onko, dènye sa m ap di w, m ap tann mesaj ou nenpòt lè w desann nan lari a. Anben Amerika bay moun lafwa. Lè w te Sendomeng non. Mezanmi, ou prè pou al nan lame wi. M sezi, ou afwonte anpil baryè, m sezi wi. Gad jan m sezi. Bon mwen se. Ou konn tande. Bon men kounya men vakabon avili tèt yo. Mezanmi ou konn tande se pase kap avili moun. Bon men vakabon vin ap resite. Sèlman Cliff. Haa! Humm. Ou panse si m pa t renmen w, m t ap di w sa? Humm. Ok. M ta di sa. Se paske m renmen w ki fè m chwazi di l sou live la. M renmen w tou, but m pa vle. Menm si w pa renmen m. Si w te renmen m, ou pa t ap di sa w di yo la. Ou pa t ap di m it's too late, ou pa t ap di m ke w gon moun nan vi w, ou pa t ap di m. Bon, m ka toujou renmen w, but it's too late. Kijan yon moun renmen w? Ou konn ki efè sa pral fè sou mwen lòske w di sa? Listen, ou bliye se poutèt yon moun, gen bagay like m te aksepte, ok, gen bagay m te aksepte ke mwen, m te sipòte l jis pou pwoteje w, epi aprè ki brize m mwen menm. Sa k fè w te brize m? Paske m te vle pwoteje w. E ou konn tout sa, ou konnen tout sa m te vle pwoteje pou ou. Ou te oblije fè tout du mal pou tèt mwen wi. Poukisa w te chwazi fè l paske w te renmen m? Yeah. Epi ou chwazi vle retounen nan vi w ankò paske m renmen w. Ok, like. Tu veux vraiment parler de ça publiquement? Vas-y. Ou o chwa kounya. Èske w aksepte pou nou pale sou live la oubyen an prive? Jis yon kesyon. Jis yon kesyon m poze w. Pa plis. Yon sèl kesyon. Sa non. Please, s'il te plaît. Hein? S'il te plaît. Ok. Nenpòt lè w desann live la m ap tann ou. M gen bagay pou m di w. En fait, en voulant te protéger, j'ai tout accepté. En fait, à un certain moment, m te vle pwoteje w, tout sa w mande, tout sa w vle, m te aksepte pou tèt ou. Sa vle di, m te wè girlfriend ou k ap pawaze devan m nan pwòp gwoup mwen an. Epi sa pete yon zen, li kraze tout gwoup lan. Malgre sa, yo vin mande m qu'est-ce qui m demanti l, kòm malgre tout moun te, ou menm ou te sou di yo sa, ou di yes se sa ye alò, ou te di sa. Ou bliye? Pa t konsa m te di l. Kijan w te di l? Li te poze m kesyon, li te di m konsa ke èske sa l tande a se sa m di, kisa w tande? Èske m avèk Uncle vre? M di yes, sa w tande a se sa l ye. That's it. Pwen ba. Enben e sa k te kraze tout gwoup la wi. Ebyen, si, ok, si se pou sa, si se pou sa k te kraze gwoup la, si gwoup la gen pou l rekraze ankò, l ap toujou rekraze paske m ap toujou kanpe nan boul figi l pou m di l yes se sa. M ap toujou di l yes se sa. Sa l wè a e sa l tande a se sa l ye. Mwen menm mwen di l manti. Se sa k te fè l mal. Lè l te deplase pou l al Santiago avèk patnè a, o wi patnè a te vin ranje Netflix pou li. Patnè a te menm fè foto kanape l parèt ladan l. Lè tout bagay te fèt la, sa pa t fè m mal mwen menm? Poukisa se pati pa mwen m avè l ak fè l mal? But yes, but ou se bisexual. M pa renmen nèg bisexual. M te di w sa deja. M pa fè relasyon a nèg bisexual. Kounye a ou chwazi vire bagay yo? Yes, ou se bisexual. E ou di konsa ke tou le de ou bezwen nan vi w. Ou pa bezwen youn, non, ou bezwen tou le de. Ou byen di wi, m te di. E sa w te di? Mwen te di. Egzakteman, mwen te di. Men a plizyè repriz m te mande w sa, ou di m non. Ki dènye fwa w te, ok, ok, ki dènye fwa w te mande m sa ankò? Ou raple w? Avan w vin isi a. Ou byen di wi, avan m vin isi a. Wi, ou byen di l, avan mwen te vin isi a. Ou vin lakay mwen. Ou di m sa nan yon semèn avan. Ou vin lakay mwen, ou manje, ou bwè ansanm avèk mwen, m al depoze w, w ap pati, ou pati. M fè manje pou ou. M fè manje pou ou. Wi, ou fè manje pou mwen. Ou fè manje pou mwen, w ap pati, w ap vin isi, ou pa di m. Hypocrite que tu es. Ok, ban m ba w rezon k fè m pa t di w la. Mèt ba w rezon k fè m pa t di w sa. Ou pa t konn si m t ap vini mwen menm? Non, m te konn, ou pa fè sa. Ou genlè bliye si w te di m ke w te gen pou w te vini. Ou te bliye si w te di m sa? Se paske m t al nan telefòn ou jou w t ap dòmi an. M wè gon moun ki te ekri w. Misye di konsa ke mwen nan Woubè m ap vini. Sa te fè m di mal. M pa t di w sa. Ou wè jiskilè m vin repete w sa? Wi, men lè sa m pa t avè w. Ou pa t avè m pandan se tan ke m te fin fè manje pou ou dòmi, tout bagay te fin fèt. Wi, men m pa, oh, souple. Sa vle di mwen ki te nan relasyon an. Ou pa t janm te nan relasyon an. M te poukò m nan relasyon, pa vre? Ok, m konprann tout bagay. Antouka, se rezon sa fè m pa t janm di w ke m t ap vin isi. Men aprè w te vin konnen. M te vin di w sa bouch pa m. Avan moun nan te di w ke m te vin isi. Avan moun nan te di w sa, e mwen ki te chwazi di w sa. Di w ankò mwen isi, wi. Jiskaske w te fache, w di poukisa m pa t di w sa. E m pa t ba w rezon an tou. Ok? Ok. Ban m esplike w yon bagay. Jan w vle fè m pase, ou vle fè m pase pou yon moun ki pa bon. Non, m pa janm di w pa bon. Listen, m te fache avèk ou poutèt sa k te pase nan gwoup la, poutèt demwazèl sa a. M pa t envite w lakay mwen, ou debake lakay mwen a kilè? 8 è ou 9 è? 8 è nan maten. 8 è. Ou just di, men m devan an. M di, men moun nan te gen pou l te vini. Men e pou di tou, m te di l m pa la, m gentan sòti. La retounen ankò. Bon, m di w yon bagay, menm ke w te di w pa la, m t ap antre kanmenm. Ou konn poukisa k fè m te chwazi deplase a 8 è nan maten? E pa mwen menm ki te ouvè pou ou menm, e sèvant lan ki te ouvè pou ou epi ou debake sou mwen nan chanm nan. Pou respè, pou respè. Li di mesye Ken, menm wè mesye Cliff debake la wi, li di ouvri pou li. Pou respè ke m te gen pou relasyon an, mwen te chwazi deplase an pèsòn pou m te vin pale avè w, olye pou m ret dèyè telefòn pou m te ba w esplikasyon de sa k te pase a. M te chwazi la an pèsòn pou te konprann tout bagay. Ok. Bon, èske ou asime konsekans k ap vini aprè sa w fè a? Ad, Uncle, m pa may. M jis fè l pou moun ke m renmen. M pa may, uncle. Ok. Ok? M fè l pou moun ke m renmen. Ou wè yon vrè lanmou, li pap janm kache dèyè telefòn vrèman. Depi lanmou an ret dèyè telefòn sèlman, konnen pa janm gen lanmou, pa janm gen lanmou. Pa janm te gen lanmou vre. Se te yon lanmou pastan. Ok? Men m pa janm te gen yon lanmou pastan ansanm avè w. Mais est-ce que tu réfléchis un peu à tes ex? Men. À tes ex? Non, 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 non. M pap janm reflechi ansanm avè l. Parce que tu as beaucoup. Se pastan. M te chwazi fè l pou tèt mwen. Oh, pastan. Pastan. E m ka kanpe devan l pou m te di l pastan. Paske sa m te panse ke m t ap jwenn nan li a, se pa t janm sa. Men Cliff, se pa sèl li menm ou te genyen. Non, non, non. La liste était longue. Sèl li menm. Se pa vre. Sèl li menm. Ti medam ou te konn nan sinema avè yo. Come on. M te jis te nan sinema ansanm avè yo, pa t gen anyen ankò. Oh, please. W ap di w te jwenn nan telefòn mwen. M pa t jwenn nan telefòn ou tou. Nude, mesaj, videyo. Sa vle di ou t ap fè le macho. E kòmsi se te yon sòt de pastan ki te gen antre nou, pa t gen anyen de fòmèl vrèman. Ban m di w yon bagay. Sa w te wè nan telefòn mwen, se te yon fason ke m t ap retire yo sou mwen. Non. M t ap retire yo sou mwen de fason aske pou m te kapab onèt ansanm avè w. Si ke, ok, si ke mwen menm m pa t renmen w vrèman, ou panse ou t ap konn kot telefòn mwen? Mwen mete w nan gwoup la, ou gon mennaj. A chak tounaj, ou gon nouvo moun. A chak klip, chak sòti, chak feyton, chak bagay. Ou pran yon gwo responsabilité, j'espère que tu vas assumer. Men non, m pa fè sa. M te gon sèl. M te gon sèl moun e pa t de. Ok. On sèl moun ki te. E moun sa ankò, se pou menm relasyon mwen ansanm avè l ki fè ke m te chwazi petèt. De toute façon, e pa sòt, e pa sa ou te. E pa sa w te, e pa sa w te montre. Epi tou, silteplè, w ap di m konsa ou tout bagay te sesi, te sela. Oh, please, ou rize anpil. Pa fè sa, pa di m rize. M jis onèt ansanm avè w. Non, ou pa onèt, w ap di m konsa. Tèlman ou t ap panse avèk ex ou, tu ne pouvais même pas bander menm. Shut up. Ou panse si m t ap panse avèk ex mwen, m t ap moute pou m te di w ke lanmou ke m gen pou l toujou la? Ou panse sa? Ou panse sa? Chak ou bande ou debande ou, je traverse un moment difficile. Je traverse cela, je traverse. C'était à moi de tout supporter. Je ne veux plus revivre ça, c'est tout. Non, lè, ban m di w, lè m te ret ansanm avè l la, m pa t atann ak sa l te fè a. M pa t janm ta atann ansanm avè l. Ou sonje ke se ou menm ankò ki te vin remoute moral mwen, lòske m te santi ke sa te vrèman twomatize lespri m? Wi, se vre. Bon. Yeah. Se ou menm ki te remoute moral mwen ankò. Jiskaprezan m ap pale avè w la, se akoz de ou ki fè lespri m stab kounye a. Paske lè m renmen yon moun, m renmen l ak tout kè m. Wi, men mantal pa m, kiyès ki te remonte l? Ou pa panse a sa, non? Men ou pa t mete w nan pozisyon pou m te fè l ankò. Paske mesaj ke m te wè nan telefòn ou te fè m du mal. Wè, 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 ou menm lè w konn vin, lè w konn vini, lè w konn vin lakay mwen, ou prèske pase 2 zè de tan ap kriye paske l'une de tes ex t'a quitté a. Tu te souviens? Men, ou bliye se ou ki te siye dlo nan zye m. Men sa n de, écoutez, ça fait presque 4 ans depuis que je te connais, non? 5 ans. Bon, 5 ans. Ça n'a jamais été stable. E pa kounye a la stable. Ou panse ke, ban m di w yon bagay. Ou panse si m pa t renmen w ankò, sa t ap retounen nan lespri m ankò? Ou panse m t ap repanse ak bagay sa yo? Ou panse m t ap still kontinye pou toujou pale de tout de vi ansanm avè w? Ou panse m t ap toujou di w konsa ke m anvi wè w? E moun ki gen lanmou pastan pou yo konnen yo deja. Comme la dernière fois, la dernière fois, je t'ai fait prendre le train pour New York pendant que j'étais à Boston. J'ai fait exprès de... Ou sûr? Wi. Ou sonje ou te di m ou gen pou vin Maryland? Sa gen plis ke 4 mwa depi ou di sa. Ou pa janm vini. Men tu ne vivais pas seul. Ou kite fi ou te Maryland lan. Ou te plase Maryland. An dan fè Maryland. M te kay manman adoptif mwen. C'est faux. Avè manman adoptif ou. Wi, uncle, m te kay manman adoptif mwen. Manman adoptif k ap met manje nan bouch ou a. Ban m montre w yon bagay. Fè ti videyo. Manman adoptif, e bon pou manman adoptif. Wè, my mother. Your mother. Uncle, m ap viv pou kò m. M ap viv pou kò m uncle. E m gen 8 mwa depi m pa lòt bò ankò. Bon, mete m nan zen, tande. M pa t janm t ap viv avèk fi nan kay, m pa t janm te plase nan kay. E ou t ap konnen sa deja. Ou t ap konnen deja. Ok? Mezanmi oh.